chwa la, m ka monte la, m ka pèdi nenpòt 40 fwa la, anvan m jwenn chanm mwen. Rete! Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Paske m ap viv nan 18 pyès kay. M se grenn nèg k ap fè cho la, k ap dòmi la nan 18 pyès kay. Aprè cho a la, m ka pèdi nenpòt 45, 50 fwa la menm, anvan m jwenn chanm mwen la. E si m rete la, m ap pran plezi m la, rilaks mwen, m ka fè ti bwè m tou. Aprè sa la, lè m ap moute la, m pa ka jwenn chanm mwen. Mwen di m pa nan jwèt, wè dat nèg se yon vye djòlè l ye, e pa djòlè l ye, lè kanmenm mache san kalson. Sa vle di lè w anndan kay la ou o pliryèl. E pou sa m gen 18 pyès kay. E m mete rad sou mwen lakay mwen. Ay trè enpòtan, m pa ka lakay mwen m gen rad sou mwen. Antouka 1900 moun kanpe flat, m poko menm pale menm la. Ann lage cho peyi a la, a trè enpòtan. 2 zan oryè cho, manman pitit mare vant. Anpil fanatik kòmanse ap rele m, anpil mèt cho ap plenyen tou, men anpil kòmanse ap rele m tou, Rockstar m pa gen 10,000 e 9,000 m genyen, Rockstar se 8,000, m pa gen pwoblèm avè nou, depi n lage li m pa gen pwoblèm. M te gentan konnen mwen k ap pèdi, m pa gen pwoblèm. M te gentan konnen se mwen k ap pèdi, m pa gen pwoblèm. Antouka manman pitit mare vant men cho peyi a, men Aristide peyi a, men towo a, men Jimmy danje a, antouka manman pitit men nou, nou lage, m pa gen pwoblèm. Mesye tande byen ayisyen. Mesye tande byen, si m jwenn nèg la ki te ka fè cho sa avè m, ou konnen m t ap bay cho a. Tande byen, m pral di sa la, m trè serye la. Nou konn si Ti John Miami la, m fè Ti John kado yè cho. Endividi a pa ka bwè kleren. Bon, sa l bwè kleren fè? Ou konn si Ti John Miami, aprè 2 zan sa, m fè Ti John kado yè cho. M di misye fè cho a, ke ou ka fè moun fè moun, ou pa ka fè moun fè moun. Aprè 2 zan la, m t ap fè Ti John. La, tande mesye, m pa gen foli fè cho ankò. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. M pa gen m pral pwouve isi ankò. Nan cho sa la, m ka moute la m fèmen cho a 1900 moun la, m ouvè l la 1900 moun. Sèl mwen k ka fè sa isi. Pa gen m pral pwouve nan cho isi ankò. Tonnè boule m ansanm, m regrèt m pa Miami. Si m te Miami m t ap fè Ti John kado cho a, Ti John fè cho a, pran l. M pa gen tan ankò la, chak wikenn, 8000 dola rad, 10,000 dola rad. On ti, poukisa? Chak wikenn m ap depanse kòb. On cho la, m te ka fè kado l, lè kòmsi nèg yo rayi m pou on vye cho. Nèg yo rayi m la pou on vye cho la, chak wikenn la, e kòb k ap boule. E kòb k ap boule, si m pa granmoun la, si m pa gen kòb la, chanm 16 la kraze deja. M febli deja si m pa gen kòb wi. M ap peye sekirite, elikoptè m fè sèvis. Hein, paske chofè m toujou, chofè m toujou la. Fò m tou ap peye chofè a, ke misye la l pa la. Paske si gon kouri la, se kòmsi si yo atake m la, fò m gentan vole. La jan l ye la frè, m ap peye sekirite la, m ap peye 300 kanadyen la, m ap peye elikoptè, mete gaz nan elikoptè, fè sèvis nan elikoptè. Paske m pa konn kilè y ap atake m. M di nou sa klè isi a la, m pa k moun menm jan ak Jovenel Moïse. M di nou sa klè isi a la. Tonnè boule m ansann. Ke m mande Bondye m pèdi tout sa m posede. M pa k mouri menm jan ak Jovenel Moïse. E pou sa m gen 300 kanadyen la. Endividi a pa ka bwè kleren. Bon, sa l bwè kleren fè? M ap gad piti mwen k ap moute moto jodi a k ap rilakse la. M ap gad nèg yo. Vye Jimmy Danger. Jimmy Danger ti nèg Peguiville, ti nèg tèt grenn. Kounye a gen blan k ap veye pitit mwen. Vye Jimmy Danger menm. M ap gade Jimmy Danger k ap gade blan. K ap jwe ak pitit mwen, k ap fè pitit mwen kouri moto. Pou fèt li, m achte moto pou li, m ap gad pitit mwen k ap kouri moto, epi blan ap kouri pou l pa tonbe. Kiyès mwen ye? Vye Jimmy Danger, yon vye ti nèg tèt grenn. E la m ap, tande byen mesye, se la m ap gade tèt mwen, m ap gade mwen menm k ap fè blan ap kouri ak pitit mwen nan lakou Kebèk. Kiyès mwen ye monchè? M ap gade blan k ap veye pitit mwen nan lakou Kebèk k ap kouri moto. E si l tonbe, tonnè boule m ansanm. Si tifi m nan ta tonbe la, m revoke tout. Kounye a pou yon alimèt pase bò djòl li, djòl li pran dife. Ke m mande Bondye, m pèdi tout sa m posede. Si tifi m nan ta tonbe la, m revoke tout. Prekosyon wi, tifi ap bay gaz, y ap rele anmwe wi. Yo konnen si l tonbe, yo konnen si l tonbe yo nan mera. Yo konnen si l tonbe yo nan mera. M ap revoke tout, m pran lòt. Trè enpòtan. Jimmy Danger, ti nèg tèt grenn. Ki soti Peguiville. Anpil mèt cho pral tonbe isi a la. Ke m mande Bondye m pèdi tout sa m posede. Anpil mèt cho la pral tonbe isi a la. La m pa gen cho radyo nasyonal. Mwen pa mete chak wikenn 20,000, 30,000, 40,000 dola rad sou mwen, kounye a pou 2 zan oryè cho pou n ap gade m nan je. 2 zan oryè cho, e pa cho k nan mete zèl kachap, 2 zan oryè cho, pèp la ap kriye. Rockstar peyi a, fòk ou mete zèl ou, fòk ou mete kachap. Men, M pa konnen, bagay sa yo m pa konnen yo mwen. M pa gen yo. Men jan sa ye m ap la Jan sa ye m ap mete l kanmenm. 2 zan oryè cho, mèt cho yo, fè valè nou. E pa bliye Tibwa, Vilaj de Dye, poze. M vle n poze mesye. Tibwa, Vilaj de Dye, tout kote k pa bon yo, poze. Paske Rockstar ap antre nan peyi a, m ap vin fè yon mach nan peyi a. M pa ka kite peyi a fini konsa nan eta sa. Rockstar peyi a ap antre, m ap vin fè yon mach nan peyi a. Fòk nou jwenn lapè nan peyi a. Peyi a pa ka fini konsa. Pou dyaspora pa ka kraze, pou dyaspora ap soufri, pou fanm ap soufri. E pa de dyaspora la, nèg yo, nèg yo mete nan pwoblèm nou. E pa de dyaspora la, se dyaspora foto k fè nèg yo ap viv toujou wi. Gen dyaspora la, fanm bò isi pa bezwen yo. Gen nèg la, gen nèg la pa m premye kraze bò isi a la. Gen dyaspora k bò isi a la, fanm pa janm kraze avè yo non. Fanm pa bezwen yo. Fò se fanm nan gen mwayen al travay tou. L al travay, li gen machin, li ka kale kò l sou tou. Gon pakèt nèg Miami la, nèg New York, yo pa janm kraze non. Yo gen pwoblèm kraze wi. Alò di mesye, nou fini nan peyi a la. Peyi a fini wi mesye. 2000 moun kanpe flat. Antouka rapid rapid, ay mèt cho an Ayiti, e Izo. Atis mafya peyi a, mèt cho ouvè kò kale kò w, anndan vilaj la, mèt cho, ti mesye m vle nou poze, e sa m ap mande, poze, e gran ravin ti bwa, ou wè, ou wè, ou wè nou m jwe nou toutan, m ba nou tout plezi, antouka 400 mawozo poze, kite peyi a mache. Lè a jèn papa. Antouka m pral chanje rad sou mwen la. On chanèl rele Pierre Original. M pral chanje rad sou mwen. Konsa pa byen abòne a chanèl la. Li fè cho anpil. E la fòm lage ti mesye sa yo ki sot yon rabòday move. M pral flite grenn yo. Nèg yo vòlè slogan m wi. Nèg yo di m pral flite grenn yo mesye. Nèg yo vòlè, pèp ayisyen bandi wi. Nèg yo vòlè slogan m wi. Nèg yo di m pral flite grenn yo wi. Mika Jean Paul mèt cho. M renmen w anpil tou. Jan w renmen m dekwa m renmen w. Si w te rayi m tou m t ap rayi w. Men m pa gen foli byen a moun mwen. M se yon gran nèg. Depi se yon nèg ki renmen m m renmen w. Ou rayi m, se menm jan a fanm. Ou renmen m m renmen w. Ou pa renmen m tou m chache yon lòt fanm. I don't give a fuck. Yo rele m Jimmy Danger. Ou pa renmen m, m pa renmen w. Ou renmen m, m renmen w. E kòman m fonksyone isi? Ou pa renmen m, m ap tiye w! Kòman w di chanèl la rele? Pierre Original 509. Ou renmen m, m renmen w. Ou pa renmen m tou kote m jwenn ou, se tiye m k ap tiye w. E konsa m fonksyone isi mwen. M se yon gangster isi a la. Pa ti vakanm met tanga nan mouda yo, mete menm se boksè m mete. M son gangster. Ay cho peyi a la, m la pou 2080, Oky James mèt cho nan lakou Kap Ayisyen k ap fon gwo travay nan Kap Ayisyen. Antouka m pral tcheke aksyon m lage cho peyi a la, nou pral pran bigi detay talè konsa la. Gen cho isi. Kòman w di chanèl la rele? Pierre Original 509. Pierre Original 509 la, se konsa abòne pral moute.